madame, la petite fillette, elle est ma fillette, une fillette à moi. Mèsi paske w te ban m opòtinite pou m te share e istwa sa. The happy ending, nèg la tounen. M fè l al dèyè nèg la. Se lè m fin trete l wi m pale sa. M pran 3 mwa m trete l. Li ka pitit mwen. M di èske w ka vin lakay mwen wi. Yon jou vin lakay mwen epi m di retire kilòt ou. Li sote. M di retire kilòt ou. Kilòt la poko retire nan premye pye a, sant lan frape m nan figi m pawm. M di kijan w fè twalèt ou, kijan ou clean klitoris ou. Paske klitoris ou ka fè bouboun ou santi tou. Paske fò louvri l la grande lèvre pou netwaye, retire tout kras sa yo ki ka pran, ki ka bay devan w sant. M di èske w te fè sa? Li ouvri zye l, m di wi, fò w konn kijan pou w fè sa. Paske si nèg ap mete bouch ou, bouch nan ladan l, fò w konn kijan pou l clean klitoris ou. M di kijan w lave bouboun ou? Oh non, mwen depi m benyen, m kanpe, m fin benyen, m di non, bouboun ou pa lave. M di bouboun ou petèt ka mouye. Men fant bouboun e fant dèryè, les deux fentes, fant dèryè e bouboun, ki vle di bouboun ekstansyon tou vajen, m di li pa, dlo pa rive ladan l. M di ou bezwen yon gran travay pou fè ladan l. Epi, vrèman vre, epi li di m, epi li di m konsa ke, non, li pa fè l konsa, m di wi. Epi m di pran yon goblè dlo. Epi m achte yon Eve pou li. M achte wipes Eve la. M achte ti spray, spray de bò fouk la. Epi m achte soap la pou fè twalèt. M di w ap fè twalèt ou ak sa. M di ban m yon bagay. Li fè twalèt la ak sa. Epi m di, demen si Dye ve, fè twalèt ou avè l ankò. M ap tann ou lakay la. Demen si Dye ve l vin ankò. E m di m gen bagay m pral ba w wi, demen si Dye ve m ap tann ou. M pa di l anyen. Aprè demen, li vin ankò, se 3 jou l vini. Paske m t ap ba l yon tretman, yon lavaj. Epi sou twazyèm jou a, m di retire kilòt ou, l fè oh! M di retire l. M di w vle trete oubyen w pa vle trete wi. Lè l retire l. Epi m gade kilòt la, m wè yon ti tak dlo nan fouk kilòt la. Epi m santi l. M di w gen enfeksyon vajinal. M di w wè m pa pran sant la ankò paske w lave klitoris la byen. M pa pran sant la ankò. Epi m ale, m al dèyè maskriti vyolèt la ka kot vwazen an, zanmi m nan. Epi m ba l maskriti vyolèt la, m di w ap pran 3 fèy maskriti vyolèt. Epi m ouvri fèy la, epi m gon lwil maskriti òganik. Paske isi m pa sèvi a vye lwil maskriti yo melanje a lwil doliv, m pa fè sa mwen menm. Epi m simen l byen cho. Epi m fè l fon bouchon. Epi m di antre nan twalèt la, foure l anndan, kite ti pwent lan pou w retire l. Epi m ba l yon gwo kotèks, m di mete. M di s on sèvyèt blan ou sipoze mete. Men kotèks sa se tankou yon kilòt m ba ou l. 6 zè dlaprèmidi, l ale. M di demen maten pou rele m pou di m sa w wè. Li rele m di madanm, m di sa w gen? Li di oh my God, let me send the picture for you. Paske lè m ba w tretman sa, menm fil arenye sou anndan bouboun ou m ap retire l. Hein? Ah. Ou mèt te gen fil arenye, vye pousyè, vye tè, m ap retire tout. Epi m fout li 2 grenn. M achte l byen chè. M kraze l. Se nan yon boutèy m sipoze ba li l wi. Paske m gentan wè pantalèt la, ti dlo a pa twò lontan. Epi m kraze l, m ale pou m ba li l, m vide l nan yon boutèy. Epi m sekwe boutèy la, m mete diven ladan. Paske mwen menm m pa bezwen anpil kòs pou m ba w remèd. Se ti grenn m ap met nan boutèy la, se li ki enpòtan. Moun nan mèsi pou ti tonton fache a. M t ap veye yonn m pa jwenn. M fèk sot ba w tretman la pou bouboun ou. Mèsi kakat. Mèsi. Mesaj reçu. Epi kounya la, m fè yon boutèy byen bagay pou li. Epi m di bwè boutèy sa. Aprè 15 a 22 jou, m fè l fè maskriti a pandan 3 fwa pandan l ap bwè boutèy la, paske maskriti a prale tout fredi anndan w. Jwenn ak ti grenn m kraze mete nan kòs la, k ap manje. Ranmase tout ti devan pitit la, tout anndan pitit la, tout vye, m pa konnen kèk vye aparèy. Pase timoun k ap fè eksperyans yo e tout sa l te konn mete ki koz bouboun li gripez, m rache l anndan l. Epi l di m, Natacha, Madam Natacha, m di wi cheri. Li di m mete kilòt m pa wè anyen ankò e lè m ap fè twalèt mwen m pa gen kenn sant ankò. M di non, se mwen k pou di w sa. Kontinye bwè l. Epi, pandan m Sendomeng, li pa janm tande mesye a pou 2 mwa edmi. Epi, gon lide ki panse, l ap panse de nèg la, epi nèg la rele l. Epi l di, madanm, madanm! Li di, men mesye a rele m, m di, men m pa t fè maji pou ou non, cheri. M pa bòkò, se kretyèn m ye. M di w s on bèl tifi, men gen de ti ijyèn, netwayaj ki pa t fèt, paske l'hygiène nous apprend à conserver notre santé. Sa se yon bagay nou etidye nan primè. Epi m di dakò, m di si mesye a rele l vle tounen, retounen avè l pou l vin kouche. O pa gen anyen w ap di m pou m fè, m di kòman? M di fè twalèt ou a dlo frèt. M di bouboun pa lave a dlo cho. Bouboun lave a dlo frèt. Epi pou w sèvi avèk iv la m ba ou a. Dayè, iv la, sa m ba ou a, gen yon tretman ke mwen m fè, li melanje a pèmaganant. Paske fò m fikse bouboun nan pou m retire sant lan. M kwè nan bouboun nan pi fò bouboun ou pwòp mezanmi. Oh, m kwè nan bouboun pwòp la wi, Jezi. Fò l pwòp, fò l pwòp, fò l pwòp. Mwen si yon moun ta gon bagay, ou pran enfeksyon konnen se nan moun ou pran l. Se pa Natacha. Ou vin ban mwen l m ap retire l. Men tou bòn mwen m gentan konnen ou son moun k ap fè dezòd oubyen non moun ou pran li pa mwen. Dayè m pa vakabòn, dayè m sansib pou kò m, dayè m fè moun teste avan m avan. Si w pa bay tèt ou valè ase pou w fin fè tès pou al kouche yon moun san kapòt ou son moun ki dèyè lanmò, ki pa renmen vi w. Paske mwen menm m renmen vi m. Fò bouboun ou klin. Ou pa ka ap kouche a gason pou bouboun ou pa lave. E se pa sèlman bouboun. Fant dèyè plis santi toujou ke bouboun. Paske lè w konnen w fin benyen epi w pase men w nan anlè, anlè bò fant lan, ou pa desann pi ba, kote rektal la, kote twalèt soti a, ki antre rektal e ti ti lèl ki pase a vajen an, li santi. Fon pase men w antre mi, pase men w tout nan fouk la nèt, pase l, pase l de wo anba wi. Pa pase l pa anba anwo non, wap pran enfeksyon wi. Pase l de wo anba, sa vle di ou pase men w devan, fè l ale monte, rive jis anlè nan dèyè w. Santi l pou wè. Fò w pran swen kò w. Lè w ap fè twalèt ou pa ka le kanpe sèlman pou w ap fè twalèt. Se pou w chita. Pou ouvri pye w. Ouvri. Ouvrir les pieds! Ou mete yon ti so pou mete nan chouchoun ou e nan pase nan vajen an pou fè twalèt ou. Epi ou kontinye pran ti so ankò pase l pa dèyè pou fè l rive jis kote ou konn al twalèt la. Ale de pase l menm pou ranmase tout bagay epi ou lave l byen lave. Ou fin lave lamen, ou lave la sèvyèt pou pran sant sèvyèt la pou remete ankò, pou repase l avèk sèvyèt la nan pa dèyè wi, paske sèvyèt la, si w pase pa dèyè, ou pa ka pase l pa devan pou byen klin li. Epi m di se twalèt ou sa dlo frèt. Dlo frèt.